Jodi a n ap fè yon pen patat. So, nou kapab wè ke nou pral fè pen patat la. M te kòmanse graje patat la. Men, m pa gen tan pou sa, m pa vle graj la pran men m. M wè se yon pèt de tan. So, m ap jis blende li quick pou nou ka fè pen patat la. Ok, n ap kòmanse, ben, sa n ap bezwen pou pen patat la, guys. N ap bezwen yon ti bè, n ap bezwen rezen, fig mi, babankou, sa se pou m ka mete rezen an tranpe ladan. So, se pou nou mete rezen an tranpe nan babankou a. De la etan m kapab mete li, m ka mete l tranpe toujou. M ka mete rezen an tranpe toujou nan babankou a pandan ke m poko menm. Ok, sa se pou pen patat la. M ap mete rezen an tranpe. Ok, m p ap mete anpil. So, sa se babankou. M mete yon ti babankou. Mete rezen an. Gen moun ki mete tranpe nan dlo, but nou menm nou itilize babankou pou nou tranpe li. Apre sa, de la etan, n ap, m te kòmanse graje patat la, nou kapab wè. Non sèlman, nou deja konnen koulè a t ap toujou lèd paske n ap graje li. Paske n ap graje li, men epi tou l fè men m fè m mal. M ap fè l yon lòt fason. M pa gen tan pou m kanpe graje tout patat sa. So, m ap fè yon jan, m p ap blende l pou l pa twò fen. M ap fè blendè a gon jan koupe li an sòt. Nòmalman se graje. Granmoun ki konn fè l devan m nan, se Man Destine, se graje l te konn graje yo. Bon, mwen menm, m gen blendè kounye a, gen kouran. M pa gen kenn obligasyon m ap fè graj pran mwen. Ok guys, so, jodi a pa gen anpil bagay, se pen patat la. M p ap mete twòp yon fason pou m kapab blende li, paske m pa vle l twò fen. M pral blende li avèk yon ti lèt. Rezon, se paske m pa ka graje. M kòmanse graje, mwen m poko ap fini. M bay vag. So, n ap sonje ke m di nou guys, nòmalman se graje m ta sipoze graje patat la pou m fè pen patat la. Men akoz ke yè men graj la m t ap graje li, m wè l ap fè m pran yon pakèt tan. M ap fè l yon lòt fason. Ok. E m ap blende l avèk yon ti lèt. Ou pa blende l pou l twò, twò fen. Men mwen, m ap blende li kanmenm. Paske m pa gen tan pou m graje manyòk la. E patat la di, sorry, m di manyòk. Blendè sa pa nan jwèt. Amen. M ap ba yon lòt bagay ankò. Raple nou byen ke nou pa vle li twò fen. M oblije ap desann li paske m pa vle anba a twò fen. M oblije ap, m pa vle l twò fen guys. Se sa k fè m pa lage l ale nèt. M te gen dwa fè sa avan, men m konnen gen moun ki gen dwa di yo vle wè egzakteman ki rezilta l bay lè nou blende a. Se sa k fè m vin fè li pandan nou kòmanse live la. Ok, m ap ba nou dènye blende paske mwen gen bout patat toujou. La li bon. Ok, so. M pa konprann patat. Nenpòt sa w fè a patat la, koulè a chanje. Imajine w bay ki gon lèt blanch ladan l, bay yon lòt vye koulè. Sa se yon bagay ki nòmal. Si se graje m te graje patat la menm, nou t ap sezi wè li t ap tou nwa. Even though nou blende li, koulè a still lèd. Pou moun ki konn fè pen patat, n ap konnen li nòmal, se pa grav si nou wè koulè a gentan chanje konsa. Dabò nou wè se pa anyen m mete, se koulè nòmal li. Sa, koulè sa l ap toujou ye. N ap kontinye blende patat la. Ok guys, n ap kontinye fè pen patat la. Si gen kòmantè, si gen moun ki vle poze kesyon, nou ka kenbe kesyon. Nou ka poze yo. E talè m ap vire dèyè kamera pou m wè kisa nou di. M poko ka wè anyen. Sèlman la se patat la n ap blende. Gen lè se patat la. Apre sa guys, demen si Dye ve, si yon moun bezwen konnen kijan w ka kwit yon. Demen si Dye ve, nou gen 2 manje. Nou vle fè yon oxtail ke bèf oubyen po bèf. So, ou gen dwa branche pou wè kijan nou fè yo. So, ok guys. Ou ka itilize nenpòt ki lèt ou vle. Lèt galon, lèt mamit, bwat, nenpòt ki lèt. Li pa yon pwoblèm. M oblije kanpe li, nou konnen pou ki rezon. Se pou anba a pa pi mou, pa pi moun, pi kraze ke lòt. M wè l manke yon ti lèt. Sonje ke m te di nou ka ajoute nenpòt ki lèt ladan. M ajoute yon ti kras nan lèt galon an ladan. It doesn't matter ki lèt ou itilize. So, n ap mete jenjanm ladan. E se graje m ta pral graje jenjanm nan, m ap tou blende li yon fwa m fini. M pa ka graje jodi a menm. Gade pou nou wè. E m renmen pou pen patat la gon bon kantite jenjanm. Sa toujou, sa depan de ki kantite jenjanm ou vle, ki kantite, ki jan w vle gou a parèt ladan. Se kòmsi w t ap fè yon manje a yon piman, se ou k ap konnen èske w ka manje anpil piman ou pa. So, se mwen k ap konnen ki kantite jenjanm m vle ladan. E m mete kantite jenjanm m vle a. Sa se yon bagay ki, ou gen chwa pou sa. Ou ka mete kantite jenjanm ou vle, si w renmen jenjanm, si w pa renmen jenjanm. Nou kapab wè m mete yon bon ti jenjanm nan pa m nan. M fè l jan ke m renmen. Nou wè m mete yon bon ti jenjanm. M pa mete yon ti kras. Sa vle di gou jenjanm nan ap vrèman parèt ladan. E li pral pike koz m ap mete babankou a ladan tou. Ok guys, so. Ok, m pral blende li, epi nou pral fè pen patat la byen vit. Nou ale la. So la, ou deja konnen patat mwen nan dimansyon ke m te vle a. Jenjanm lan blende, m pa bezwen graje li ankò, m evite bagay graje a. Ok. So nou wè, lam vide yo, m tou limen dife anba a. Bon, ou ka fè pen patat la de fason. Gen moun ki pa fè l nan chodyè, ki jis melanje tout bagay yo, epi ki, gen moun ki jis melanje tout bagay yo, epi ki lage yo nan, ki mete l nan plato anba fou a. Mwen menm avan m mete li anba fou, m fon prepare li nan chodyè la dabò. Sa pral depan de nou jan nou vle fè li. So nou kapab wè, la m limen dife anba fou a, anba chodyè a, sorry. Sèl sa m gen la guys, se patat la avèk lèt la. Nou kapab wè sa pa gen anyen ankò. So m pa mete dlo, m itilize lèt. Si m te gen kokoye, m t ap mete kokoye ladan. Men a bagay kowona a nou pa sòti e m pa genyen kokoye. Raple m ke m di nou, nou wè li pa gon diferans de graje a. Sa vle di, m te kòmanse graje l, m wè men m ap fè m mal, m pa vle rap la pran men m, m blende li avèk on ti lèt. E m pa konnen Jilda, èske gon koreksyon w ap pote nan pati sa? Avan m retire gan an guys, m gen bagay pou m graje toujou. So m pa ba l gwo dife. M pa ba l gwo dife. E m pral met on ti bè ladan l. Actually, lèt m wè l manke. M pral met on ti kras lèt tou piti. Paske m pa met dlo ditou. M pa gen kokoye guys, m pa mete kokoye. Men si w gen kokoye, kokoye ap fè l trè byen. Men m pa gen, m pa gen kokoye, so m pa mete kokoye. E m pa ba l gwo dife tou, rezon ke m pa ba l gwo dife se paske gen bagay m ap ajoute toujou. Sa a se yon rezen, si yon moun fenk monte, se rezen nou mete l tranpe avèk yon ti wonm babankou. So men babankou a la. Nou pral mete yon grenn fig ladan l, se lè l prèske bon. Nou pral kraze grenn fig la pou nou ajoute li. Sa se esans, sa se yon Nestlé. Rezon ke m ap mete ladan l, li pa obligatwa pou mete Nestlé, se paske m pa gen sifizamman de sik. M gon sik blan la, men se avèk sik wouj m pral fè li. E bagay kowona sa fè moun pa sòti, men sik mwen gen an, li pa anpil. M ap mete Nestlé a, se jis pou l ka fè l dous. Men raple nou ke m di nou, resèt la pa oblije gen Nestlé. Si toutfwa yon moun vle fè yon pen patat, ou pa gen Nestlé, ou pa oblije, ou oblije di w pap ka fè l paske w pa gen Nestlé. Li pa obligatwa pou Nestlé a. Se nan plas sik m ap itilize Nestlé a. Akoz de sik m pa gen an kantite. Raple w byen tout bagay dous w ap fè, ou bezwen l gon ti gou, ou sipoze mete ti sèl ladan l. Mete ti sèl ladan l. M pral mete yon ti bè ladan. M pral mete yon ti bè. Nou wè m mete yon ti bè ladan l. Mete yon ti bè nan pen patat la. Sa se yon grenn miskad. Si m te sonje, m t ap blende l tou. Pandan kòm m pa t sonje, m oblije. Bagay ki rele graje a menm. Sa se yon ti grenn miskad m ap graje. Ah, bay graje sa bay pwoblèm. M panse nou tout konnen sa k rele miskad la. Ah, zanmi. Guys, m pa ka graje anpil menm, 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 menm. So, sa se yon sitwon vè. Nou bezwen ti zès sitwon an ladan. Bay graje. Sa se pen patat m ap fè la, Jennifer. M ap fè yon ti pen patat. Yeah, m ap fè pen patat. Depi yè m ta pral fè li, raple w byen te gen yon, m bliye non dam nan. M bliye. M pa konn si l la deja, bon se li ki te di m fè l pou l wè, bon. Anyway, menm si l pa la, l ap rete sou paj la, l ap ka wè li. Lè n ap graje, pran prekosyon pou n pa mete twòp blanch sitwon an. Se vè la nou bezwen, se pati vè la nou bezwen. Sa vle di, ayya. Se yon bagay ki senp pou prepare. Sa konn rive gen moun ki melanje tout bagay yo nan yon bòl, yo pa pase l nan chodyè epi yo jis mete l nan yon plato, yo bake li. But mwen menm, m prefere, olye ke m fè l konsa, m prefere pase yo nan chodyè ansanm, fè yon ti kuit li dabò and then avan m bake li. Ok. So, sa se yon fason pou zès sitwon an kapab soti. Ok, guys. Nou mete miskad, nou mete zès sitwon an, nou mete yon ti bè ladan, nou mete ti sèl, nou pral mete sik avèk yon ti, comment dirais-je, yon ti kanèl. Sa se yon ti poud kanèl nou mete ladan. An ba l yon bon ti dife kounya. So, se sa ki pen patat la. Se konsa ou fè pen patat. Ou graje li avèk jenjanm. Ou graje l, ou graje yon bon ti jenjanm. Nou wè m mete jenjanm deja. Pou moun ki pat la, li gen jenjanm deja. Li gen jenjanm, li gen sèl. M ap mele l la, se pou kanèl, sitwon, se pou yo kapab epapiye ladan. M met yon ti bè ladan tou. Nou kapab wè l gon ti bè, li gen kanèl, bagay, met yon ti kras kanèl ankò. Pou moun ki pa konnen kanèl, m panse nou tout konnen kanèl. Se sa yo ki kanèl anetwale. Sa se anetwale, sa se kanèl la. Bon, m gen sa fen an tou, sa depan de kisa m ap prepare. Ok, guys. Sonje ke m di nou, lèt Nestlé mwen gen la, se paske m pa gen anpil sik ki koz mwen pral itilize Nestlé a. De la etan m ap itilize, m ap mete yon ti sik. M p ap itilize tout sik m gen an, se jis pou m kapab mete nan lèt la. Nou wè m pa mete anpil sik, paske l pral gon grenn fig, fig la se yon bagay ki dous. Ok, so la m vide Nestlé a ladan l. M vide yon kantite pou m konnen ka fè l dous. Se kòmsi se yon sik. Konsidere se yon sik m vide la. E ok guys, se yon desè ke l ye. Li sipoze dous, li sipoze sikre. E se pa yon bagay k ap fèt. Kounye a m pral kite l fè yon ti, gen moun ki konn fè, gen moun ki annik brase l konsa, san yo pa mete l sou dife. Yo brase l byen brase, lè yo fin brase l konsa, yo kraze fig la ladan epi yo mete l nan plato, yo mete l anba fou. Wi, ou ka fè l konsa tou. Men mwen menm, m renmen lè m fè ti kuit li dabò avan ke m bake li. Men raple nou byen, ou te gen dwa pa limen dife anba l, ou melanje tout bagay epi w bake li, ou fini, l ap still ba w pen patat. But mwen menm, m fè l konsa. M renmen fason sa a dabò. Nou wè m ba l yon gwo dife kounye a pou l fè ti kuit. And then, li deja bay gou pen patat la. M ap kite l fè yon ti bouyi. Se yon bagay ki prè. De la etan, m pral mete, m wè l manke sikre. De la etan, nou pral kraze grenn fig la. Men nou poko ap mete fig la nan pen patat la, guys. Nou poko ap mete fig la. M ap jis kraze grenn fig la mete la. So, si nou wè sa konsa, se sitwon, bè ki fè l sa. Sa vle di, nou kraze grenn fig la. Ou kraze grenn fig la, mete la. Lè lè pou mete fig la rive, m ap annik mete fig la ladan. So, ou kraze grenn fig la. M pa gen kokoye, m pa met kokoye ladan. M te gen dwa graje kokoye a, m mete menm ma a menm. Men m pa genyen. De la etan fou mwen ap cho tou. Fou mwen deja ap chofe. So sa se grenn fig la. And la nou genyen 2 ti bwat rezen avèk yon wonm Barbancourt. Sa se non Barbancourt l ap tranpe la. Se pa timoun piti k pral manje l, so li p ap deranje moun yo si gen ti Barbancourt. Aprè pen patat la fin fèt, m pral fè yon ji manyòk pita. Se pa live, se jis konsa m pral fè li. M pral retire gan an paske m pa gen bezwen pou li ankò, m pa gen anyen m pral manyen. Yeah guys, li manke sik. M pap mete Nestlé ankò. M manke sik wouj men m gen sik blan, so m ap mete sik blan ladan. Wòt sik wouj la pi bon toujou. Kòm m pa gen sik wouj nan kantite m mete blan. Men resèt la plis ale avèk sik wouj. Kòm m pa gen sifizaman de sik wouj, m mete sik blan, but si se sik wouj li ta pi bon. Kowona deyò, tout sa ou pa gen, ou pa soti al chèche yo. Ok guys, sa se sa nou rele yon pen patat. Si yon moun fenk monte, sa nou gen la se patat la. Nou pat graje l paske m pat santi m ka graje, m blende li avèk yon ti lèt, m tou blende jenjanm nan. Li gen jenjanm, li gen zès sitwon, li gen miskad, li gen anetwale avèk kanèl ke se poud la mwen itilize. M mete ti sèl ladan tou. M met yon ti bè ladan l tou guys. Sa son grenn fig mwen kraze. Mwen pral ajoute fig la ladan l lè l kòmanse kwit. Ou ka kite l kwit konsa pou. Raple nou ke m di nou gen moun ki pa kwit li nan chodyè, ki annik brase l, ki bake li. Sa se fig la sèlman m kraze la, nou pa mete anyen ladan ankò. Epi nou gen esans, nou poko mete esans la ladan tou. Eske nou oblije met wonm nan si timoun? Ou non, ou ka mete, gen moun ki mete dlo, gen moun ki pa mete wonm, se avèk dlo. But mwen menm, m jis mete ti wonm babankou a ladan l, olye ke m tranpe rezen avèk dlo, m tranpe li avèk wonm babankou. So, l ap jis ba w lòt kalite gou kounye a la. L ap gon ti jan pike paske l gen wonm ladan. Men si se yon bagay ou gen timoun ki pral manje, e pen patat tout timoun ap renmen pen patat. Pa gon timoun ki p ap renmen pen patat. Pen patat, pen mayi, m pa konn si nou konn fè pen mayi. Tout timoun depi w prezante bagay sa yo devan yo, y ap damou yo. Sa vle di, mwen menm, m pa gen ti bebe k pral manje li. Ti babankou m ap mete a p ap deranje l, so m ap mete ladan. Ok, sa se pen patat la guys. M ap kite l fon ti kwit dabò avan m bake li. Men, si n al gade sou YouTube, n ap twouve gen moun ki fè li, ki jis melanje yo nan yon bòl epi yo bake li nan yon plato. Men, konsa tou n ap jwenn moun ki fè l konsa dabò. M panse l pi bon konsa. At least ou fon ti kwit bagay la dabò, ou fè ti melanj, bè a penetre ladan l byen, bè a vin fonn, paske raple w byen ke m te mete yon moso bè ladan l deja, m p ap mete ankò. Sa vle di se lèt m mete, m pa met dlo ditou. Se lèt, jenjanm, ou graje po sitwon vè la, ou mete ladan, ou mete yon ti miskad, ti kanèl an etwale, epi ou mete ti sèl, kounye a ou kite li kwit. Aprè sa, mwen l ap vòltije, m desann dife a. Malgre sa, l ap vòltije still. Tankou se yon mayi, nou wè, nou wè li still ap vòltije. So la, m pral ajoute fig la pou fig la. M pral ajoute fig la. Nou ajoute fig mi an ladan. Ok guys, fig mi an ajoute. Si ou gen cherry, ou ka ajoute cherry a avan w bake li tou. Ou ka lage cherry a anba plato a. Epi kounye a lè w koupe mòso pen patat la, l ap vin cheri ap vin chita anba l. E si w genyen, men m pa genyen, m pa mete cheri ladan. M genyen sa ki nan mamit, li melanje ak lòt fwi, bon, se pa enteresan. M pa genyen l sèlman. Nou ale konsa. So nou wè guys, se sa ki yon pen patat. Se pa anyen ki konplike. Nòmalman se lè li fin bake nou pral byen konprann li. Ok. So la, m ap gade si sik li nòmal, m wè l te. Li gen ase sik. Li gentan ban m gou pen patat la deja. Bagay sa vòltije la pwoblèm. So nou pral mete Sa se yon mòso jenjanm oubyen mòso patat? M panse se yon mòso jenjanm. Bagay sa boule wi menn. Pa ti koze. Yeah guys, so se fasil pou nou fè. Si w gen timoun ki renmen pen patat, li fasil. Depi w achte patat la, li fasil pou fè pen patat ou pou kò w. L ap vòltije la. M pral ajoute, sa se dènye bagay m ap ajoute ladan l, pa dènye, avan dènye. M ap ajoute ti rezen, ban m koule nan babankou a pou si m p ap mete tout. Ok, nou vide rezen an avèk ti babankou a ladan l. N ap mete yon ti esans pou nou melanje li. M pa gen esans wouj la. Bon, esans wouj la t ap fè sans ladan anpil. M pa genyen li, m mete sa ke m genyen. So, nou mete ti rezen an ladan. Raple nou ke m di nou, gen moun ki jis melanje l. Sa vle di, li bon pou l ale anba fou pou l bake nòmal. So, li bon. M p ap met anyen ladan l ankò. Sa se babankou a, guys. M vide ti babankou ladan l ankò. Pou ti gou wonm nan parèt ladan. M mete fou a sou 400. Epi m pral bake li la pou like 25 or 30 minutes. So, m deja konnen nou p ap rete pou nou wè li. M ap fin mete l anba. Sa vle di guys, sa vle di resèt la fini la. Pa gen anyen m pral fè ladan l ki pral konplike ankò. Se konsa w fè pen patat. Kounya la guys, m pral mete l anba fou a pou l pran koulè nòmal li, pou l vin byen jòn nòmal jan nou konnen, epi w ka koupe l pa mòso. Resèt la, jan ke m te kòmanse li, se patat la, ou kale patat la dabò, lè w fin kale patat la, ou graje li avèk yon graj, men mwen menm m pa t graje pa m nan paske m te kòmanse. Ban m montre nou. M te kòmanse graje li. Non sèlman koulè a vin ap lèd pandan m ap graje l la. Koulè a ap lèd epi m wè l fè m pakèt tan. M di you know what, m p ap graje l ankò epi m bay vag. M vini m jis pran blendè m koupe yo, m pa lage l tou antye, ou koupe patat la, ou lage l nan blendè a, m blende l avèk yon ti lèt. Se pou m pa t fè anpil tan. Epi lè m fin blende l, m vide l nan chodyè a. Fini m fin vide li nan chodyè a, m mete, m graje yon ti zès sitwon, m graje yon ti miskad, m mete yon ti bè ladan l. Bè manje a pen an, m mete yon ti bè ladan l, m mete yon ti sèl, m mete yon ti poud kanèl, Epi tou, ou mete tout bouyi ansanm ak kantite sik nan dimansyon ke w vle l dous la. Kounye a lè l fin bouyi, m kraze yon grenn fig mi m mete ladan l, m met yon ti rezen tranpe nan yon ti wonm, ou ka mete l tranpe nan dlo tou, epi w ajoute l ladan l. Kounye a la, nou wè m mete esans, m met tout bagay, sa vle di se yon bagay ki fini. M pral vide l nan yon plato pou m mete l anba fou a pou li kapab bake. Then, se sa ki pen patat la. Men plato a, m pase yon ti bè ladan l deja. Nou konnen pou ki rezon. Se pou l pa kole. And then sa se yon ti farin frans. Nou wè, m mete yon ti farin, m pase yon ti bè, m mete yon ti farin frans ladan l. Epi tou nan plato a, nou wè m pa met anpil farin. Sa vle di ke se plato a, m pral vide l nan plato a kounye a la, epi m pral mete l anba fou a pou like 20 or 25 minutes. And then pen patat la deja bon. Sa vle di se yon resèt ki trè fasil pou fèt, ki pa konplike. M fèmen dife an ba li. And m pral vide l nan plato pou m kapab bake li. Se sa ki pen patat la, guys. Li pa konplike. Nou wè l pa twò nwa, twò lèd, paske lè w graje l la, l vin lèd. Koulè patat la chanje nèt. I don't know why. But, sa vle di sa se yon resèt ki deja prè. Nan sans m di l prè a, se sèlman bake ou pral bake li, apre sa w koupe l nòmal ou sèvi li. E li pral vin sòti nòmal, tankou se yon gratine. Nan sans m di sa, kòmsi li pral pran fòm kò li, li p ap likid vre. Li pral pran fòm kò li. Epi tou, nou wè la, li pral bake, and then se yon bagay lè w fin bake li, w ap ka koupe l pa mòso pou sèvi li. Ok, guys. Sa vle di, pen patat la fin fèt. Wi, m grese li, wi, Jean François, avèk yon ti bè, m te pase yon ti bè ladan. M blende li avèk yon ti lèt, m mete lèt bwat avèk lèt galon sa. M blende l paske m pa t vle graje li. M blende li avèk lèt bwat sa. Paske wè se blende m te blende li, koz m pa t vle graje a tout bagay men m pa t graje li. So guys, pen patat la sanse, an nou di l bon la, li jis rete pou l bake. M pa ka fè pran tan nou pou n wè l. Lè l fini, m a pral koupe yon mòso mete sou paj lan, n ap kapab wè li. So guys, thanks for watching. Mèsi paske nou t ap gade. M twouve l vrèman pa bon pou m fè nou rete tann mwen pou 30 minit.